Golgotha. Au chef des chantres sur la Guittith, psaume de David. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé ta gloire pour confondre tes adversaires, pour imposer silence à l'ennemi et au vindicatif. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui ? Tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis comme les bœufs et les animaux des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 8, créole haïtien. Pou chèf sanba yo, se ou lè chante yo chante lè y ap kraze rezen. Se sòm David. Senyè, Mèt nou, se toupatou sou latè yo rekonèt jan ou gen pouvwa. Pouvwa ou monte pi wo pase syèl la. Ou fè timoun piti ak ti bebe nan tete chante jan ou gen fòs pou ou koresponn ak moun ki pa vle wè ou yo, pou ou fèmen bouch lènmi ou yo ak moun k ap kenbe tèt avè ou yo. Lè m ap gade syèl ou fè ak men ou lan, lalin ak zetwal ou mete ladan li, m ap mande, kisa lèzòm ye pou ou chonje yo konsa? Kisa yo ye menm pou ou pran ka yo konsa? Ou fè yo yon ti kras pi piti pase ou, Bondye. Tankou yon kouwòn sou tèt yo, ou ba yo pouvwa ak respè. Ou mete yo pou yo dominen sou tou sa ou fè. Ou mete tout bagay anba pye yo. Bèf kou kabrit, ansanm ak tout bèt nan bwa yo, zwazo nan syèl, pwason nan dlo, ansanm ak tout lòt bèt k ap viv nan lanmè. Senyè, Mèt nou, se toupatou sou latè yo.